Se fini. Se fini tande pitit fi m. Ou pa bezwen kriye ankò. M dakò. M aksepte pou m vann Sirèn nan ni ou menm ni Bibi ni Ricky. Men, a sèl kondisyon, Tezen ap rete pou l travay avè m. Woy! Ou kwè Tezen ap dakò, tonton? M pale a Tezen deja. Li gentan dakò wi. Li aksepte pou l fè sakrifis la. Sa pou di, kounye a la nou rete pou n wè reyaksyon Ricky lè l aprann sa, lè l aprann Tezen ap rete. Talè tonton. Tezen k vle rete oubyen ou menm ki fòse l rete? Bon, nan sans sa a, li pa t ni vle rete, ni tou se pa mwen k fòse l rete nonplis. Men m te pwopoze l, sèl kondisyon pou m vann ni timoun yo, an palan de ou menm, Bibi, avèk Ricky, se sèl si l ta aksepte ret la avè m, kòm li gen gwo pouvwa tou, pou l ka ede m travay. Epi vrèman vre, li aksepte fè sakrifis la, li aksepte rete pou nou menm pou nou ka libere. Men si l pa t aksepte, m pa t ap libere nou. Humm, tèt chaje. Kounye a la nou pral demare Ricky? Wi, kounye a nou pral libere Ricky. Ou menm antan sa a, al sanble afè w. Pran tout ti rad ou yo, tout afè w nèt, mete yo nan malèt. Ey, talè, lòt bagay ankò Aria, pandan m ap di w pran afè w pou w ale a, ki kote w gen pou w ale? Ou pa fouti retounen kay manman w ankò paske se li k te vin vann ou. Bon, antoulèka, lè w fin kite isi a, si w wè w pa gen kote pou ale, w a retounen vin jwenn mwen, pòt mwen gran ouvè ap tann ou. Oke tonton, si Teze aksepte pou l rete la avè w pou l travay avè w, kòman w ap fè jwenn kòb ou a? Kòb Teze ap achte ni mwen menm, ni Bibi, ni Ricky. Kòman w ap fè jwenn kòb sa a tonton? Ou pa bezwen enkyete w, m gentan pale a Teze sou sa deja. Se Ricky ki pral responsab sa. Men, pwoblèm nan sèke Tezen se lò ak dyaman sèlman l genyen, li pa gen lajan likid. E mwen menm m pa aksepte lò ak dyaman, se lajan likid mwen pran. Paske lè moun yo vin fè sakrifis la, se lajan likid yo mande, se pa ni lò ni dyaman. Ebyen nan ka sa a tonton, sa w ap fè? Ebyen, sa w wè m ta fè? Kòm Tezen te di m li pral bay Ricky tout sekrè kòman pou l al pran lò yo ak dyaman yo nan fon lanmè, apre sa pou Ricky degaje l pou l vann yo, pou l pote lajan an ban mwen sou 3 jou. M ap pran pasyans pou m wè. M ap fin mete nou deyò la, apre sa sou 3 jou, fòk Ricky tounen pou l vin pot lajan yo ban mwen. An ebyen oke tonton. Mèsi wi, mèsi anpil wi, paske w aksepte libere nou. Lèfini, eskize m wi tonton, eskize m wi paske m te di se kriminèl ou ye a. Se pa fòt mwen, ou konnen, m te an kolè. Wi, se pa t fòt ou, men lè sa w te pale verite wi Aria. Te gen mwayen pou m te revann nou wi. Paske jan w te di a, tout sa k achte ka revann. Si m pa t revann nou, m t ap on kriminèl wi tankou jan w te di a. Se pa fòt ou, m padone w. Ale non, al sanble afè w. Al sanble afè w, mwen pandan tan sa m pral libere Ricky pou nou ka ale. Bibi! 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 Se fini tande Bibi, ou pap pase mizè ankò. Ou libere. Tande! Kounye a pa gen moun ki ap bat ou pou fòse w pot sak chabon ankò tande. Se fini, ou pral jwenn manman w tande Bibi. Ret tann mwen la m pral sanble afè m, apre sa pou nou ale. Lage sak chabon atè mwen silvouplè. Ok mèsi m te gentan peye deja wi. M pa ka konprann anyen non. Vwazin nan vini vwazin nan di m li wè Bibi ap pot chabon, se vwazin Leyon ki manje l, bon men m ale m pa wè Bibi. Se mesye a m wè k pote sak chabon an pou mwen. Antoulèka, lè m rive lakay la, m pral kot vwazin nan pou m di l m ale, m pa wè Bibi. Men m sot achte chabon an la, m pa menm bezwen chabon, m pa t menm nan ka chabon. Se vwazin nan k di m li wè Bibi ap pot chabon, se pou m te ka wè Bibi k fè m al achte chabon an. Dayè m pa sèvi a chabon, e nan gaz m sèvi. Bon, kounye a, kiyès k ap ede m pot chabon sa antre met anndan an la? Jan chabon sa lou la, m p ap ka antre avè l non. Bonjou vwazin. Bonjou bòs Andre. Jan m te bezwen moun ki pou vin ede m a sak chabon sa a la. Se Bondye wi k voye w bòs Andre, kòman w ye, w anfòm? Ou konnen, nou la wi madam. Sa pou m fè pou ou la menm? Ede w pote sak chabon an antre lakay ou? Wi, silvouplè. An, enben oke, pa gen pwoblèm non. Vin ede m chaje. Ou wè li cheri, ou wè sa m t ap di w la? Ou wè kòman premye jou jijman an pase? Ou wè nou pa lontan genyen? Ou pa wè tout kesyon y ap poze Anèt, l ap tele tele, tele tele, menm avoka l la pa jwenn anyen pou l di? Si w t ap swiv byen, ou pa wè dènyè kesyon jij la te poze l la, se manmòte l t ap manmòte, li pa jwenn anyen pou l di. Antoulèka cheri, n ap pran pasyans. M konnen Bondye gran, Bondye bon, Bondye ap fè nou jwenn Ricky. Mwen menm se pa sa ki enpòtan pou mwen non. Se pa sa k ap soulaje m non. Se pa genyen Anèt nan tribinal la ki enpòtan non. Se jwenn pitit gason m nan wi, se jwenn Ricky wi ki konte pou mwen. Se di pou Anèt ta di m men kisa l fè a Ricky oubyen men kot Ricky ye wi. Se sa k ap soulaje m wi. Franchman kè m ap sote. Paske w sot di m ke Ricky te di w li di Ricky menm pwòp pitit li ki pwòp pitit li li rale li li vann li pou l gen lajan. E vrèman vre, Anèt annik rete l di pitit la mouri, pa gen moun ki jwenn kò pitit, pa gen moun ki jwenn anyen de pitit, pitit jis rete l disparèt. Ou pa janm konn sa l fè a Ricky non. Franchman, si se pa t levanjil m te levanjil e mwen kwè sa m t ap fè. Men, pa lafwa nou nan Bondye, paske se li nou genyen, m konnen l p ap janm kite pitit li wont. N ap pran pasyans, men m p ap ba w manti cheri, se kè m k ap rache. Sa poko janm ka soulaje m. Gen Anèt nan tribinal la pa ka soulaje m. Humm mèsi anpil wi bòs André franchman si w pat vin parèt la m pa konn sa m tap fè a sak chabon sa. Ah ou pa gen pwoblèm vwazin ou pa gen pwoblèm ou konnen nou la ansanm sou katye a se pou youn ede lòt. Ey kounya m sonje bòs André kot boutèy ou te pran nan men m lan? An, boutèy ou te jwenn nan kav ti nèg ou a? Ok. Lè w t ale ou pa t jwenn kò a? Ou te jwenn boutèy sa? Wi, m sonje w te ban m yon boutèy konsa vre wi. A, tout kote m fè a boutèy la, tout chache m al chache, m al kay gwo gangan wi, m pase kay gwo gangan a boutèy la, m pa jwenn okenn repons. Alafen m met boutèy la yon kote, epi m di m ap pote l remèt ou. O o! M tande yon bagay ki eklate boww! Lè m al gade, m wè se boutèy la ki ret pou kont li ki eklate. M t ap vin di w sa wi, ou konnen, nèg pa gen tan. Sa w di m la? Boutèy la annik ret pou kont li, li eklate? Wi, se jan w wè m di w la wi madanm. L annik ret pou kont li, li eklate. Hum, tèt chaje. Lòt bagay ankò bòs Andre, nou p ap pale fò. Gon moun sou katye a ki rele m ki di m, se vwazen Leyon wi k manje ti nèg mwen an. Sa w di m la madanm? Vwazen Leyon, se pa nèg lè m te vini jou lanmò a, lè m te pot sandal yo ba ou a epi m te antre m te wè misye, jiskaske lè misye te sot deyò a l t ap pale avè w, ou te di l tout bagay nan men l. Jiskaske m sonje se li menm ki te anchaje pou l te antere ti nèg la. An, e misye k fè aksyon sa? Non, misye mechan. Misye merite yon bwa kale. Mezanmi! Wi, se misye menm, ou rekonèt li byen. M poko konfime si se te vwazen Leyon vre non ki manje ti nèg mwen an. Paske s on dam ki ret nan zòn nan ki vin di m sa. Li di m li wè ti nèg mwen ap travay nan depo chabon ki nan dezè a. Se nan depo chabon an m soti la, m rive m pa wè ti nèg mwen an. Egal la, m poko ka konfime si se te vre, si se te vwazen Leyon k manje ti nèg la. Pa gen dout nan sa vwazin. Se vwazen Leyon k manje ti nèg ou a. Paske lafimen pa janm leve san dife. Kijan fè yo pa di w yon lòt moun? Kijan fè yo pa di w e mwen pa egzanp? Sa ka rive w poko byen konfime, men pa gen dout nan sa non vwazin. Se vwazen Leyon wi k manje ti nèg ou a. Humm, tèt chaje. E sak fè yo di w pa fè lòm konfyans, ou wè moun, ou pa konn moun. Pou jan m te fè vwazen Leyon konfyans, m lage tout bagay nan men l. Okontrè se li menm ki antere ti nèg la. Men kounye a m ap aprann se menm vwazen Leyon sa a ki touye sèl pitit gason Bondye te ban mwen an. Men m pa wè poukisa non vwazen Leyon touye pitit la la. Si se t on bagay li te fè vwazen Leyon, vwazen Leyon t ap vin di m sa, li t ap vin kote m. On sèl pitit la m genyen, vwazen Leyon gaspiye pitit la nan men m. Humm antoulèka mèsi wi, mèsi paske w te ede m pote sak chabon an. M prale, m pral benyen pou m al fon kouche, paske m santi m fatige. O, madam, atò mwen di pote gwosè sak chabon sa a pou ou sot nèt deyò a sou lari a, epi se mèsi w annik di m? A, madam, fò w lage on bagay nan men m, fò w bon m on bagay. An oke, ou konnen, nou pa gen pwoblèm bòs Andre, konbyen kòb pou m ba w la? An, ou konnen. Lè fini, m pa m pa t twò bezwen kòb non. M pa gen kòb se vre men pou moman m pa twò nan ka m sot pase pou yon ti aleken la. M pa twò bagay. Men, gon lòt bagay m t anvi di w wi madam. Apa de kòb la. Ou te ka, kòmsi, bagay, kòm m wè w la pou kò m oke oke, ban m vin dwat. Kòm m wè w la pou kò bagay sa yo, m wè w pa gen pyès mari ansanm avè w, ou pa gen pyès moun avè w. Lè ti nèg ou a te la m konn ap swiv ou, se ou menm a ti nèg la de sèl ki te la, bagay sa yo bon. Malerezman, ti nèg la vin mouri m wè se ou menm pou kò w ki la. M t ap di w, men m pa konn si w ap fache, m t ap di w kòmsi m byen renmen w. M byen renmen w bagay sa yo. E si w pa ta ka fon ti renmen avè m, m pa konn si w ap fache non madam. Kòmsi, kòmsi oke, kòmsi m t ap nan kay la ansanm avè w, m t ap dòmi leve avè w, m t ap kouche avè w. Bon, w wè li, gade gwosè yon sak chabon w sot achte, menm moun ou pa genyen pou ede w. Se mwen menm ki vini, ki vin ede w. M t ap tou la ansanm avè w bagay sa yo. Nou t ap fè yon vi, nou t ap fè yon bòn vi a de. Wi, paske jenn fanm tankou w, bèl, bèl fanm tankou w, m pa wè l, m pa wè l li, li, li bon pou ret pou kò w. Fò ta gen yon bon nèg tankou m, bagay sa yo, ki enpòtan nan vi w, epi nou t ap la ansanm, nou t ap mennen yon bèl vi ansanm. Lè fini, m t ap ba w yon lòt pitit ankò, wè li, m te manke bliye sa. M t ap fè yon lòt pitit avè w, nou t ap ranplase Bibi. Men kaka. Men koze. Kote m pran la a Jezi? Men zen. Sa k ap pran w la Andre? Kòman sa k ap pran m nan madanm? Ou pa konn lè yon moun di w li renmen w? Oke, men sa m vle di, m anvi kouche avè w, m anvi avè w, m anvi sou menm kabann avè w pou n ap makònen. M anvi lè w leve lematen epi pou se mwen k gentan ap fè ti kafe, fè ti te pote ba ou. E sa m di w wi madanm. Ou pa renmen m tou? Al fè wout ou tande Andre. A bagay renmen w lan. Si se te kòb ou bezwen, si se te peye w bezwen m peye w pou sak chabon an, di m konbyen kòb pou m ba ou. Te kwè m di w sa.